E andedan kolonn, gen de poto mitan, te gen de pwen fò. Se te Pilon avèk Bodo. Yo deja pèdi Pilon, Pilon al jwenn Nu Look. Ebyen yo menm, yo p ap pèdi Bodo fwa sa a, paske engredyan ke yo gen nan men yo a, limyè ke yo gen nan men yo a, se Bodo ke l ye. E se Bodo ke l ye, yo p ap kite l ale. M santi m, y ap fè tout sa yo kapab pou yo kenbe Bodo. E yo gen mizik ki deja nan estidyo, y ap mete djaz la an aktivite. Le premye oktòb, yo afiche avèk Disip nan Ohio, ebyen yo menm, yo p ap kite Bodo ale. Lè m fin jwenn enfòmasyon sa a nan men manadjè a, e mwen di bon, ban m rele Bodo. Paske Bodo, m kapab di se yon zanmi, nou gen bon relasyon. E sa se depi lontan. E m te rele Bodo maten an pou m te jwenn tout dènye enfòmasyon ki genyen konsènan move la. Ebyen, Bodo ta pral ban m de twa ti detay ki enpòtan. Li ta pral di m, wi, Disip te apwoche l pou l te fè de twa gig a djaz la, pou l te kenbe tanporèman. Negosyasyon yo potko tèmine, yo pa t finalize sou ki tèm, sou ki baz ke yo ta renmen pou l fè sa. San ke yo potko finalize detay yo, ebyen nan lèt ke Disip te mete deyò pou te anonse separasyon an, Disip te tou anonse Bodo kòm ranplasman tanporè. San ke yo potko finalize detay yo. E non sèlman sa tou, e Bodo te bay oke a. Yo te nan faz negosyasyon pou sa fèt. Men, nan jan Bodo vin wè yo mete ti jèn nan deyò, BJ West deyò, sa raple Bodo epòk pa l, jan yo te mete l deyò nan djaz la tou. Bodo fè plizyè moute desann nan Disip. Nan dènye pase Bodo nan Disip, mesye yo t ap byen jwe, limyè te sou yo. Se te Bodo avèk Pilon. Daprè enfòmasyon ke m genyen, nan gwoup WhatsApp Disip la, Pilon te fè yon post. Li te mete yon mesaj nan gwoup la ki ta fè konnen l ap chache tikè pou l al Ayiti pandan djaz la te pwograme. Ki se te yon blag ke l t ap fè. E Dobodo ta pral reponn anba post Pilon an nan chat la pou l ta di bon m woulib. Nou kapab di se blag paske nan avyon pa gen woulib, se swa w achte tikè w oubyen menm lè w sou standby fò w peye taks la kanmenm. Ebyen se blag sa ke mesye yo te fè andedan gwoup chat Disip la ki ta pral koz ke Gazzman te mete yo deyò, Gazzman ta pral vini a slogan anplwaye pa strese bòs. Lè l gade sa k rive BJ West la, se prèske menm bagay la. Ti jèn nan poste yon mesaj nan gwoup chat djaz la, djaz la reyaji sibitman, yo mete l deyò. Ebyen, kounye a la a, lè yo fin anonse separasyon BJ West la, ebyen, li ta pral antre nan faz 2 ki se negosyasyon pou Bodo te kapab kenbe tanporèman pou Disip. Ebyen, Bodo ta pral antre nan faz negosyasyon yo, kote ke Bodo ta pral fè Disip konnen fwa sa a, se pa avè l pou yo negosye, se a manadjè l. E men manadjè a se madan Bodo. Konnen depi yo di w sa a madanm pou negosye frè m, e di ke fi a li menm pa gen santiman ladan l. Fi a pa mizisyen, li pa gen san mizik k ap koule nan venn li, fi a se biznis. Se ki enterè ke Bodo pral genyen pou Bodo retounen nan Disip pa rapò a jan yo te met Bodo deyò. Mwen sonje dènye fwa yo te mete Bodo deyò, swa madanm ni te ansent, Disip pa t menm rann kont de sa, yo te mete l deyò, bagay ki gade l. Ebyen, daprè enfòmasyon ke m genyen, negosyasyon yo pa ta pral fasil pou Disip. Kote ke demand ke yo ta pral fè Disip yo, egzijans ke yo ta pral fè Disip yo, ta pral sanse twòp pou Disip. Ebyen, rezon sa a fè ke nan moman m ap pale a la, daprè sa Bodo di m maten an, li pa wè posiblite pou l retounen nan Disip. Paske jan l gentan etabli Indiana a, pou l ta al nan Disip, yonn nan kondisyon madanm ni mete l, li pa ka desann vin viv Miami, fò l ap fè antre soti antre Indiana a Miami. Vle di ke la gentan gen yon depans pou tikè avyon moute desann. Lè l vin Miami tou, li pa ta renmen se nan kwen kay moun pou y ap ba l dòmi, se swa yo fè yon Airbnb pou li oubyen yo fè yon otèl. La gentan gen yon depans de lojman. Anfen, nou konprann bagay la. Non sèlman sa tou, lè l vin Miami la, gen sa yo rele transpòtasyon. Tout sa yo se depans. E lòt bagay ki ta pral bon an, gen yon sòm kòb ke yo mande, paske Bodo gen biznis li, se pou l kanpe sou biznis lan, pou l vin fokis, pou l al nan repetisyon, pou l al reaprann mizik, ebyen fòk gen yon kòb ki la ki ka pèmèt ke mortgage kay la toujou ka peye. Fò mortgage kay la ka peye pou 6 mwa. Ebyen se yon ansanm de demand ke yo ta pral fè, ebyen ki ta pral vin rann negosyasyon an abouti la. Paske Disip pa wè kijan ke yo pral negosye avèk Bodo pou yo kapab bay sa l mande yo. E konesan Gazzman Pierre Couleur, yon Gonayiven natif natal, gen de bagay nou pap pran nan men moun. Disip djaz ap jwe san kibòd. Oh, Samy! Ebyen, se yon ansanm de demand ke Bodo ta pral mete si pou l ta retounen nan djaz la. Bodo di m li sanse etabli Indiana, li gentan achte kay li, timoun li, tout moun ap grandi, e li di ke fanmi l trè stab e trè konfòtab. Yo pa gen twòp kòb, yo pa rich, men yo gen dekwa pou yo viv alèz jan yo kapab e san strès. E lòt bagay tou, lè mizisyen yo nan djaz, y ap dòmi deyò, dòmi nan diferan otèl, gen posiblite pou gen de dezòd k ap fèt. Madan Bodo di, pandan Bodo anba vant mwen an la m kontwole tout bagay. Zewo strès. Atye! Ooh, Jezi Kris. Ebyen, e jan m di a, sa mizisyen, mizisyen toujou gon dènye kout kat pou yo fè. So nou pa pral di a 200 pou 100 Bodo pa prale. Men daprè sa Bodo di m maten an, e li pa panse l ap fè move la. Kit se pou sove de twa gig, kit se pou li ta retounen nan Disip pèmanan. E nou pral wè sa, Disip ap jwe Ohio avèk djaz Bodo a. Ou kwè, ou kwè, ou kwè, si Bodo kanpe tòf konsa, ou kwè Gaz, ou kwè Gazzman pa ta di l pap jwe a Bodo, pap jwe a djaz la ankò? Se nou konnen. Men le premye oktòb, mesye yo pwograme pou yo jwe ansanm. Ebyen nan sware sa, se la n ap wè èske Bodo detèmine pou l pa fè gig a Disip. Paske sware sa, y ap jwe sou menm tèren, sou menm stage. E Bodo, konn pafwa lè w lakay ou ka fè gwo ponyèt, men lè w andan klèb la w tande djaz la k ap jwe, pafwa mizik la gon jan l pran w li frape w boww, lè w monte stage la w pa konnen. Èske Bodo ap ka reziste tantasyon Disip sa? Le premye oktòb. Èske Bodo ap just fin jwe a Kolonn epi l tou moute machin kap zoun l ale l al nan otèl li l al dòmi? Oubyen Bodo ap rete nan sware a? Èske Bodo tou ap tou pwofite okazyon pou l fè 2 kòb? Kolonn se djaz li, l ap gentan fè yon premye kòb a Kolonn. Apre sa, si l fè gig la Disip, l ap fè yon dezyèm kòb. Èske Bodo ap chanje Ebyen, le premye oktòb, wè pa wè fanatik yo, branche Facebook la pou n gade sa k ap fèt. Paske mwen menm, Bodo di m, li pa kwè sa. Paske l alèz kote l ye a. E ke Bodo tou sonje, lè yo te mete l deyò, jan yo met Bidjé West la deyò a, se konsa yo te mete l deyò tou. Li di m li gen bon relasyon ak Gazzman. E men biznis rete biznis. Fwa sa a, e Bodo pa ka jis pran desizyon pou l retounen nan Disip san apwouval madanm ni. Paske nan jan y ap viv kounya la, e espesyalman gen timoun pou mennen lekòl, gen moute desann, gon chanjman ki pral fèt nan fanmi an. Si pou madanm nan vin pran plis responsablite, ebyen fòk gen yon antant ki jwenn antre li menm a Bodo. Bodo pa single ankò lontan li te pou kont li tap jwe mizik, madanm t Ayiti, li pa menm bagay. Ebyen, pou rezon sa m bay nou la yo, nou kapab di, nou poko wè l fasil pou Disip ta jwenn Bodo, jan ke Disip te anonse nan lèt li a. Èske Disip te just anonse an pretan ke y ap gen posiblite pou yo konvenk Bodo pou Bodo vini? Te ka gen sa ladan l, paske Bodo te gentan di yo pa gen pwoblèm, men negosyasyon potko finalize. Èske finalman Gazzman ap jwenn pawòl pou l konvenk Bodo ni madan Bodo pou Bodo ka vini fè de twa gig? N ap ret tann. E si tout fwa tou Disip pa ta gen chans pou jwe a Bodo, kòm yo te anonse l, kisa djaz la ap fè? Antouka, mwen la pou m ba nou enfòmasyon nan bon ti mamit. Mwen detaye enfòmasyon an ba nou an detay pou nou ka byen konprann li. Mwen panse se youn nan bagay ki bon bò isi a la. Lè n chita n ap enfòme w, nou ba w tout detay. E gen anpil lòt bagay ki di tou, men se de bagay ke n kenbe anba tab paske nou pa ka di tout bagay. Paske lè w ap pale avè yon zanmi, Bodo se yon zanmi, gen anpil lòt ti bagay li di, se ti bagay pa nou. Men sa ki lesansyèl, li di m posiblite pou l retounen an difisil, men l pa enposib. Yo gen yon lis de demand yo mande, si demand yo agreye kapab y ap la, men ta sanble Disip pa sou negosye. E le premye oktòb, m di l èske l gen posiblite pou l jwe toule de bal yo? E Bodo ta di m non. L ap jwe a djaz li, ki se Kolonn. Kolonn nan stidyo, Kolonn sipoze nan faz tounaj videyo pou yo pran bagay yo oserye. Paske mesye yo jèn lòt bò a, mesye yo bezwen fè mouvman an serye. Bodo di li menm l ap entegre, l ap envòlve avèk yo, kòm se djaz pa l. Ebyen, nou pa konn sa k pral pase. Men sèl sa n konnen, le premye oktòb, le premye oktòb, Disip Kolonn.